Yeah. Sa vle di ou se yon jèn atis. Sa vle di ou chante sa w viv. Yeah, m chante sa m viv. Ok. Sa vle di tout moun ki te gen entansyon, ki te di Speedy bandi yo, Speedy pa bandi, Speedy se yon nèg k ap chante sa l viv de reyalite l ap viv nan moman an la. Bon, e konsa m wè l. Paske mwen, paske moun nan zòn nan konnen m pa sa. Ok. Ya, moun nan zòn nan konnen m pa sa. Tankou, m ok. M toujou anvi di moun yo sa. M toujou anvi di tankou, moun k ap di Speedy this, Speedy that yo. Meni, mande yon ti enfòmasyon, mete kèk antèn. Di, kijan w konn wè jèn sa nan zòn nan? Avèk Robenson k ap fè yon travay serye sou rezo a. Donk, jan nou konnen l deja, non pa m se Speedy Trip k ap fèt. Donk, m se yon jèn rapè k ap evolye nan zòn Kanaran. Ok, donk, m vrèman kontan pou m patisipe nan live lan la. E m ap salye chak grenn moun ki anba live lan la. Enpòtan. An nou di Speedy men, depi kilè w ap tande rap men? E kiyès ki enterese w ki fè w vin anvi chante jounen jodi a? Paske pa bliye chak jèn gen yon menntò, chak jèn gen yon nèg ki t ap toujou di kèt, mwen anvi tankou misye men nan yon epòk, mwen anvi tankou misye men. E kiyès ki te enterese w, e swa nan rap bò isi a, oubyen nan rap kreyòl, oubyen nan rap ameriken, kiyès ki enterese w ki fè jounen jodi a ou vin ap chante kounye a? Ok bro, donk m ap reponn kesyon sa. Mwen, m kòmanse tankou fè mizik, m panse nòmalman nan ane 2021, men m te toujou renmen chante. Donk moun ki te rival mwen alepòk se te Fantom, tankou lè m te konn ap tande nèg sa yo, donk Barikad. Ok. Donk lè m te konn ap tande nèg sa yo a une époque, yo se te yon bèl travay menn. Donk e tout rèv mwen se te tankou yo, tankou pou m pete plafon nan nivo nèg sa yo. Men plis moun tankou ki te ban m yon fokis se te nèg ki te lekòl avè m, tankou pa kont, tankou lè m lekòl nan epòk la, men sa m te plis renmen fè te fristal. Ok. Donk nan fristal, si gen moun si gen ansyen kondisip ki anba live lan la yo ka di sa, tankou nan fristal, nan epòk la, depi m tande nèg yo di m fò, fò m tcheke w yo pou m challenge yo, tankou pou mwen yo, kisa w gen nan vant ou vrèman. Epi, tankou, chak lè m nan sal, tankou depi yo bay rekreyasyon, tankou m toujou ap chante, men m te pi renmen chante. Donk lè m ap chante, kondisip mwen yo di, yo, yo, men, yo gen talan, yo, fò jere game studio, men, fò jere game studio. Donk m panse ke aprè tout preparatif m fin fè, m te di bon, ban m lanse karyè m. Poukisa m pa ka lanse karyè m pandan tout moun wè m gon talan? Poukisa m pa ka fokis? Epi yo, m lanse, m lanse, m lanse. Donk, m vin fè premye mizik mwen ki se Èske m dwe renmen. Donk, m panse ke gen anpil moun ki anba live lan la. M ap tou envite nou pou n al tande mizik lan ki se premye mizik mwen ki se Èske m dwe renmen. E mizik sa, m te fè kòm premye mizik mwen, byen ke l fèt byen lontan sa, men m poste mizik sa m panse nan ane 2022. Ok. Ok, an nou di Speedy men, nou konnen ou, pou mwen menm ou se yon talan konfime, paske mwen menm m pa rete gade sa moun ap di, m pa swiv comment, mwen menm se yon nèg ki trè reyèl. Ann di, nan ki ane ou abite Kanaran? E lè w te abite Kanaran, èske kote w te abite anvan? Bon, oparavan, m te abite Dèlma 33. Ok. M te abite Dèlma 33. Epi apre, papa m te vin abite Klèsin 8. Donk, nan moman Kanaran, tout moun t ap pran tè, tout moun, tankou ou konprann, Ayiti bagay la te, li pa t twò jan l te ye a. Epi, parapò avèk mwayen ekonomik paran m, epi, gon tonton m ki t abite nan zòn nan, li di papa m konsa, E monchè, zòn Kanaran yo, gen tè pou piyay la, ou pa vin pran tè menn pou bati, paske ou gen lontan w ap peye kay. Degaje w, degaje w menn la, l ap pi avantaje sesi pa menm li menm mwen, ki te wè s on bon konsèy e frè l la te ba li. Se fon jan, donk li vin nan zòn nan vrèman. Li te pran yon ti tè. Ay di jan, ou konnen ou pa yon ti mwayen, men tankou e te pou piyay alepòk. Ok, yeah, yeah, yeah. Ok, nòmalman nou bati. Se te nan epòk 2014. Ok, so, li vin bati, donk nou nan zòn nan la, lekòl, tout bagay. M panse ke m abite Kanaran depi an 2014. Ok. Ok, sa vle di depi an 2014 ou abite Kanaran. An nou di men, e, tout lè w Kanaran, tout lè w lekòl ou toujou ap fè mizik. Pa bliye, Kanaran vin gen yon ekla, Kanaran vin gen on pakèt zye sou li, paske Kanaran kòmanse vin gen yon kominote k ap evolye Kanaran. Kòmanse gen yon pakèt nèg ki te timoun k ap vin granmoun, e tou gen yon pakèt nèg tou ki anvi fè mizik. E pa bliye, jan yo gade Kanaran, yo gade Kanaran kòman se yon pakèt moun ki abite ladan, nèg yo gen de bagay mal y ap fè. E bagay mal y ap fè a, e gen nèg ki yo di gon pakèt nèg se bandi ki abite Kanaran, gen nèg ki di bon, poukisa nèg yo e Kanaran yo abite? E bon, Bim Soukou, sa se pa de sa n vin pale jodi a. An nou di men, ou abitye fè mizik, moun pral vin konnen w, se akoz de gen de mizik w ap fè, mizik yo kòmanse rive sou moun. E nan fè mizik yo rive sou moun nan, mizik yo gen rezo sosyo. M pa t kwè yon jou ou te pote yon mizik ou ba yon nèg pou te di poste pou ou. Se nan TikTok k ap fèt mizik la ap avanse, mizik la ap avanse. Kilè w pral konnen egzakteman ou se yon talan konfime nan lè w pote mizik la, gen moun k ap rele w k ap di yo m tande mizik ou tèl kote wi. Kilè w pral konsyan de sa, ou pral konnen vwa w rive lwen? Bon, e pou m reponn kesyon sa a dirèkteman, m pral vrèman konnen tankou vwa m, vwa m fè yon enpak, se sou mizik Di Blan yo vini an. Ok. Men byen oparavan, m te toujou konn fè lòt mizik. Tankou patnè te toujou konn tande yo, lòt moun toujou pataje yo. Men tankou mizik ki te fè plis, tankou plis eko nan yon sans, se te Di Blan yo vini an. Ok. Yeah, e mizik sa li menm, donk, gentan fè yon pakèt pakou. E aprè, nan mizik sa, tankou tout nèg vin ap ekri m tèks, mwen di, yo, bro, m tande mizik sa, m tande tèl mizik, bro, m tande yo, e ou menm, m di, misye, nèg yo di, yo, vibe la bon, men m di, yo, tankou la, m vin di, kyèt, m di, kat kon vibe la bon, mesye, vibe la rive sou mwen, m depi m gentan wè, tankou rezo a li menm, li gentan feel vibe la, m di, bon, ban m eseye kenbe tandans sa pou m mache, pou m mache pi lwen toujou. Ok, ok. Pase gen de seri de bagay, se ou k pou ba nou esplikasyon yo menn. Pase gen de seri de bagay n ap toujou di nan mizik la. Kisa k Taliban? Èske Taliban se yon gwoup zanmi? Oubyen Taliban se yon pakèt nèg k abite Kanaran? Oubyen Taliban an tou? Kisa k Taliban egzat? Gen moun ki ta renmen konnen sa k Taliban. Ok. Bon m reponn ou. Donk, Ok. Talè, talè, Speedy, m vle w relax, pase m vle w relax, pase gen yon pakèt moun ki anvi tande sa w ap di a. Pase jodi a m vle moun yo konprann, men ou se yon jèn k abite nan tèl zòn, men ki reyalite w ap viv nan zòn nan. Ok. Donk, m ap reponn kesyon an. Taliban, m panse ke se yon gwoup, se yon gwoup jèn tankou leta li menm, leta li menm tankou te bliye, tankou, tankou yon pati nan sosyete a, ke leta ayisyen pa nou menm pa bay valè tankou antanke jèn. Donk, nan sans m di Taliban.